Sè a rele Desly Brandis Wenine. M gen yon timoun li a 13 an li vyole. 13 an timoun nan genyen an, men li pran m depi, li pran timoun nan ansanm avè m depi bebe. E bòpè a, m t ap viv ansanm avè l. Kounye a menm kote a, la rive fò, la rive demwazèl, papa l, pandan m al travay, papa l vin vòlè l nan men m, l al sou smat la. Kounye a menm kote a, m pran enfòmasyon kote l ye, m al chache timoun nan pou l viv ansanm avè l. Kounye a menm kote a, m pa la, m al travay. Misye menm l ale, li antre, l ale, li fè kadejak sou timoun 13 an. Apèn li fèk fòme. Kounye a menm kote a, m al gresye pou li, men m pa t fè sa fè bri non pou misye pa t mawon. Kounye a lè m al gresye pou li, kounye a gresye pou okipe m. Kounye a lè gresye pou okipe m, kounye a yo rele nan kou li, men nan mitan fanmi m ap viv, m pa gen manman, m pa gen papa. Kounye a gresye rele yo, gresye rele yo, yo di yo konsa, pa gen timoun. Èske gon mesye k fè kadejak sou yon timoun 13 an? Yo di non, yo pa konn bagay konsa. Kounye a menm kote a, yo fè misye mawon. Kounye a menm misye menm te konn toujou ap bat mwen. Se tifi m nan k fè l pa konn bat mwen. Jiska la tifi m nan, nan goumen ansanm avè l, l ap goumen ak tifi m nan. Men kounye a menm kote a, li bay tifi m nan kalòt kout pye. Kounye a menm kote a, lè m al gresye, kounye a m al di yo sa, kounye a gresye rele yo di non pa gen bagay sa. Kounye a menm kote a, m santi m pa kapab ankò paske m ap pase mizè, m gen 3 timoun. M gen 2, toulè 2 nan men m, yo ban m yon kay 3 pyès, misye bezwen pou l vann li sou mwen, e kay la pa gen papye, m pa gen moun ansanm avè m, tout fanmi m yo imilye m poutèt misye, yo di m konsa ke m renmen sa, m te gen 3 kay, misye fè m vann toulè 3 pou m ka ba l kòb la, misye di m pou m vann kay la pou m voye l pati. Epi kounye a menm kote a, li pran yon mato, li di m konsa ke depi m parèt nan kay la, l ap retire mwèl tèt mwen met atè. Kounye a menm kote a, lè l te vin fè sa sou timoun nan, kounye a m rele papa timoun nan, m fè l vini. Kounye a menm kote a, pandan m rele papa timoun nan, papa timoun nan vin vini, kounye a papa timoun nan pa fè l anyen. Kounye a menm kote a, yo te ban m yon gresye, te ban m yon papye pou m t al lopital ansanm avè l. Kounye a menm kote a, m pa t gen kòb pou m t al lopital ansanm avè l. Kounye a lè m ap esplike moun sa, moun nan di m se nan ministè fanm pou m vin ansanm avè li. Kounye a menm kote a, lè yo di m nan ministè fanm jodi a, depi yè, m nan la, depi mèkredi a, m te moute kay ti dam, ti pitit la. Kounye a menm kote a, m te mande papa èske l t al lopital avè l. Papa di non, li pa t al lopital avè l. Kounye a menm kote a, m vin desann, yo di m konsa ke se nan ministè fanm pou m vini, pou yo te ka al pran misye. Men m santi m pa kapab ankò paske misye ap pede bat mwen depi mèkredi a tou. Pandansetan m deyò a, l ap fè zen anba a, men misye e pa nan kay la l ye non, e kay grann mwen m te ye ansanm avè l. L ap fè zen, l ap joure tout, e m gon matant mwen t ret anba a, l ap joure tout matant mwen yo, li di o lè m gen kòb se matant mwen m ba l kenbe l, misye ap pede maltrete mwen, ap bat mwen, mwen m santi m pa kapab ankò, mwen vin la pou nou pote m sekou. Ok. Ou di w genyen yon pitit e ke mari w ki se bòpè ti pitit lan, li te pran w tou bebe ansanm avèk ti pitit lan. Wi. E ke timoun sa a, jodi an la, li gen 13 an. Wi, li fòme, li fèk fòme. Li fenk fòme, epi mesye w ansanm avè l ki se bòpè ti pitit lan, Wi. li vyole li. Wi. Esplike nou kòman sa pase. Paske m pa la, m al travay. Kounye a, pandan m al travay la, kounye a, li, premye fwa, li te souse ti tete ti pitit la. Pandan souse li fè ti tete lan vlimen. M te ale gresye pou li, yo pa t okipe m. Kounye a menm kote a, li vin fè l ankò yon dezyèm fwa. Kounye a menm kote a, e kilòt ki te sou ti pitit la, li te santi, espès figi nou la wi, li te santi spèmatozoyid la. Kounye a lè li di pitit la pou l lave kilòt la. Kounye a pandan li di pitit la pou l lave kilòt la, pitit la al tann lè m vini, li di m sa. Kounye a m di konsa, enben ou pa bezwen fè bri, kounye a m ap regle dosye sa. Kounye a la, m di sa nan maten, nan aswè, nan aprèmidi, pandan yon mesye ki rele Zoboule t prete telefòn mwen nan men m, pandan m al dèyè l, misye di, tip la di m li pral avè m. Kounye a m di enben ann ale. Kounye a menm kote a lè m desann avè l, misye di ann ale. Kounye a misye di m prale tou. Kounye a m di enben nou tout ann ale. Kounye a menm kote a, lè m ap tann Zopope, li pa vle m tann Zopope, li ban m tout non ansanm avèk moun bò lakay yo. Kounye a lè m ap tann li, kounye a li di m ann ale. Kounye a m di a talè, paske. Paske m te gentan malad depi maten, m ta e fritay mwen fè. Kounye a, Roseberline, tifi a, pitit la rele Roseberline. Roseberline di, a, men e papa l rele bòpè a. Li di, papa, manman m malad depi maten, ou pa bezwen fatige li paske kò l pa bon. Li di, o, ann ale non, kisa w ap di la? Kounye a menm kote a, li pap li pran ponyèt mwen l ap trennen m. Kounye a, pitit la te la, pitit la di, lage manman m, ou pa ka ap trennen li. Kounye a menm kote a, li bay pitit la yon kalòt. Kounye a menm kote a, menm kote a, lè l bay pitit la kalòt la, kounye a menm kote a, pitit la menm e timoun li ye, li pa konnen. Kounye a menm kote a, li tonbe goumen ansanm avè l. Kounye a misye menm leve li, li kwape l atè. Kounye a pandan l kwape l atè, kounye a menm kote a, kounye a menm kote a, li pran machin, l al Gresye. Kounye a li di sa, li di men sa yon bòpè fè l, men sa yon bòpè fè l. Kounye a menm kote a, lè l al Gresye, kounye a menm kote a, m swiv li tou. Kounye a m al ansanm avè l. Kounye a lè m ale avè l, kounye a lè l pale, kounye a lè yo rele anba yo di, èske gen, kounye a lè l rive, li di, e kadejak, e yon mesye fè sou li. Kounye a menm kote a, yo pa pran sa enpòtan, kounye a lè yo rele isi, lè yo rele lòt bò a, yo di yo pa vre, pa gen okenn moun ki fè kadejak sou pitit la. Kounye a menm kote a, yo di pitit la, o, ale non. Kounye a yo annik ba l yon papye pou l al lopital. Kounye a papa, mwen menm menm, mwen rele papa, mwen di men sa k pase, kounye a papa a di konsa ke, enben, li pral ansanm avè l. Kounye a papa di l p ap ka responsab, mwen menm m konnen se lopital li mennen pitit la. Yè m desann anba a, ou kwè yè, avan yè m desann anba a, kounye a menm kote a m di, e papa rele Rosemond. Kounye a m di Rosemond, ou te mennen pitit la lopital? Li di m non, li pa t gen kòb pou l te mennen l lopital. Kounye a m di, an, ou kite sa la konsa, kounye a, anvan sa, misye, depi mèkredi a, misye, depi lè pitit la ale a, misye toujou ap make m nan kay la. Misye toujou ap make m, l ap bat mwen, l ap maltrete m. Paske m rete ansanm avè l kay grann mwen. Grann mwen la, kounye a manman m mouri, papa m mouri, nan yon gwo lakou m rete. Kounye a kay la yo bay li nan yon sòt de sit li ye. Kounye a menm kote a, ane pase li te anfème kay la. Kounye a pandan ane pase li te anfème kay la, li te ban m 500 dola. Kounye a menm kote a, m al pran, m a misye depi an 2007. M a misye. Kounye a m gen 12, 13 an ansanm avè l. Kounye a menm kote a, misye menm ap pede fè m pase mizè. Li di m konsa ke kay la, li bezwen m pou m vann li, e m gentan vann 3 kay deja. Li di m pou m vann li, pou m voye l pati. Kounye a, m di kòman m ta fè pou m ta vann li? Yon sèl la m rete m pa 1, 2, m pa 1, 3. Men misye pa janm ede m ak timoun. Ni m pa ba l an regle anyen mwen paske m al travay m pa okipe pitit mwen. Men gon bagay, w ap di yon bann bagay ki vrèman dwòl la. Kòman ou di ke yon bòpè ki pran yon timoun nan avèk ou depi l bebe, jodi an la ou gen 13 an avè l, timoun sa gen 13 an tou, ou di ke li vyole li, li fè kadejak sou li, li pote kilòt ba ou, ou wè l gen sant espèmatozowid. Men kòman, kòman, kòman? Èske w al lopital avèk ti pitit lan pou konnen èske mesye an fè l yon bagay tout bon? Gade, papa te vin pran l. Lè yo ban m papye a, m te malad, papa vin pran l pou l t al lopital avè l. Papa pa janm al lopital avè l. Vandredi a, m moute anwo a. Pase jedi, samdi, jedi a m moute. Kounye a m mande l èske l t al lopital avè l, li di m non, li pa t al lopital ansanm avè l. Kounye a m di eben, pou l mennen pitit la ban mwen pou m ka al lopital ansanm avè l. Kounye a e yè, m desann yè swa, pase de timoun yo te la menm, m te pase l mete l kay frè m nan, frè m nan te tou al kay papa ansanm avè l. Kounye a m di m p ap ka rete konsa pou m ap gade, pou m wè misye devan je m nan, menm kote a m pran timoun yo, m al mete yo kay frè m nan, kounye a menm kote a. Lè m moute anlè a, lè m di papa a èske l mennen l lopital, li di non, li pa mennen l lopital. Kounye a m di eben poukisa w pa mennen l lopital? Kounye a m di eben m p ap ka rete konsa pou ap gade timoun nan nan je m, m pa konn si misye pa malad kèlkonk. Kounye a menm kote a, m di pou l mennen l ban mwen. Kounye a lè m ap esplike yon moun sa, moun nan di m pou m pran ti pitit la, pou m moute nan ministè fanm ansanm avè l. Èske jodi an pandan w ap pale ansanm avèk nou la, ou menm kòm manman, èske nan eksperyans fanm ou, èske w pa eseye gade kèlke pati nan kò timoun nan pou gade èske l pèdi? Bon, m pa konn anyen nan sa. Èske w pa eseye gade, kòm manman, fò w gade èske timoun nan pa pèdi? M pa konnen. Kijan ou fè konnen l fè kadejak sou li? Pase kilòt la l moutre m nan. Èske l di w pa bòpè an? Wi, bòpè a fè, wi. L pot kilòt la moutre m, men spèmatozoyid la ladan l. Li di w l? Kounye a li di pitit la pou l lave kilòt la. Pitit la di wi l ap lave l, li pran pòz, li pran yon lòt kilòt l ap lave. Li di wi l lave l. Kounye a menm kote a, lè m vin vini, li moutre m kilòt la. Spèmatozyoyid la ladan l. Kounye a menm kote a, m pran li, m tou al Gresi ansanm avè l. Kounye a menm kote a, lè m rive, yo di yo pa vre bagay sa yo, yo p ap fè sa. Kounye a menm kote a, yo rele anba, yo di yo pa vre. Yo rele anba, yo di non, pa gen okenn jèn gason ki fè kadejak sou yo. Ok, men nan moman, kòman l esplike w sa pase? Ti pitit lan, lè w vini, kòman l esplike w mesye an fè sa sou li? Anvan sa, aprè, li bay ti polis. Li, ti polis la, sa sa vle di? Konprime. Li fè l dòmi? Wè, pou l fè l dòmi. An, li gen konprime pou dòmi. Ala, on madanm kouzin nan lakou a. Kounye a, pandan madanm kouzin an nan lakou a, kounye a, li ansent. Li te achte konprime, konprime a te la lè sa a, li potko ansent, pou l te dòmi. Kounye a lè l vin ansent, li pa bwè li. Kounye a misye mande ti polis la, li pran li bay misye ti polis la. Kounye a misye menm menm pran ti polis la, li ba li nan ji. Kounye a ti polis la pa konnen. Kounye a menm kote a li bwè l, li tonbe ap dòmi. Kounye a lè m vin sot travay, mwen wè ti pitit la ap dòmi. Kounye a m di o, menm depi m nan woute li konn vin konte m di o sak genyen kounye a lè m mande timoun yo kote entèl li di a manman entèl ap dòmi wi kounye a m di a e gèlè grandi l ap grandi sa pa enterese m m ap fè tout travay mwen kounye a e lè m wè bon tan m pa tande l ankò kounye a menm kote a m di o depi 35 mwen vin la Roselène poko leve li di e ebyen de timoun nan e bòpè a wi di m sa ebyen timoun nan e dòmi l ap dòmi kite l dòmi m di non Roselène pa konn dòmi lajounen kounye a menm kote a anvan m al rele l. Kounye a, e, kouzen an, madanm kouzen an t ap pase nan lakou a. Madanm kouzen an di, e, genlè se ti. Kon konsa l di, kounye a l fè sin ansanm avèk madan kouzen an. Kounye a menm kote a, li di, an, oke. Kounye a menm kote a, m di, o, sa k genyen? Apa misye fè sin ansanm avè w, epitou ou pa di anyen. Kounye a li di, o pa ou menm non. Konsa madanm kouzen an di. Kounye a menm kote a, m di, an, o pa mwen menm. M di pi gran ti gason m nan rele Dieunelson, m di Dieunelson, al rele Roseberline mwen pou m sa l genyen ki fè l ap dòmi. Kounye a lè m rele Roseberline, Roseberline vin sou mwen tankou kòmsi yon delala. Kounye a menm kote a, m di Roseberline, sa w genyen w ap dòmi? Li di m li pa gen anyen. M di o! Kòman fè w pa gen anyen an? Kounye a lè m kòmanse pran ba l presyon pou l di m kisa l genyen. Kounye a li di manman, e se nèg la rele Dyesibon. Li di, li pa rele l Dyesibon, li di se papa m wi ki ban m konprime a. M di o, ki konprime li ye? Kounye a li di ti polis wi. M di kòman w fè ti polis la? Kounye a li di poukisa w bwè l? Kounye a li di m l ap fè m dòmi, sa k fè m bwè l. Kounye a m di o, kounye a menm kote a, misye te la. Kounye a m di entèl, apa w bay Roseberline ti polis, poukisa yon bagay m pa janm bwè mwen menm, ou pran li pou bay Roseberline. Kounye a l di a, e pou dòmi ki fè m te ba li, men m pa ka di w si l te gentan fè l sa a si l pa t gentan fè l sa. Kounye a menm kote a li di, e ti polis wi, e kounye a lè m di o, poukisa w bwè l, al pran ti polis sa moutre m. Kounye a li di, manman ti polis sa m pa konnen non. E m te mete sou tab la, m pa wè l. Men m di, lè w wè tifi ou gen tifi nan men w, fò w kontwole l, kòman l ye, kòman l vire, kòman l mache. Kounye a m di, li pa nan men m, li di m non manman, ti polis sa pa nan men m. Kounye a m di, ebyen, pa gen pwoblèm. Kounye a menm kote a, m tann lè tout moun dòmi, kounye a m al gad nan valiz li. Kounye a pandan m al gad nan valiz li, m wè flakon ti polis la. M pa ka di w si l te gentan achte yon lòt flakon, l te gentan bwè l, men sa m wè a, m wè l manke 3 gram. Kounye a menm kote a, m tann nan demen si Dye ve, m pa leve l menm jou swa non, nan demen si Dye ve, m di o, Roseberline, apa ti polis la te nan valiz ou, ou di li pa t nan valiz ou. Moun nan di an, genlè timoun yo k mete l nan valiz la, paske m pa t, ti polis la pa t nan men m. Kounye a menm kote a, sa rete. Kounye a menm kote a, m di Desibon, ou konnen w mechan, ou pa ka bay tifi a ti polis, epi tou pou fè la, ebyen sa w bezwen fè, kouche w bezwen kouche l. Konsa m di. Kounye a misye di m non, bon e pitit mwen li ye, lè pitit la fè l aksyon konsa. Kounye a menm kote a, m tou pa di anyen, kounye a menm kote a, manman misye la, papa l mouri, bann frè l, e nan pye fanmi l mwen ye. Menm lè nan pye fanmi l, tout pa vle wè m. Y ap pede joure m, y ap bat, yo fè, manman an te fè kò sou mwen, li te bat mwen. Paske m te fèmen misye deja wi. Poukisa? E yon fanm. Kounye a, pandan m ansanm avè l la, li gon fanm, li fè yon pitit avè l, jiskaske fanm nan te kase tèt mwen, m te fè l fè 3 jou plis li te ansent. Kounye a menm kote a, m te ansanm avè l, li pran yon fanm, li mete l bò bouch mwen. Kounye a menm kote a, li pa bay timoun yo anyen pou l manje. Kounye a menm kote a, m ap pale ansanm avè li, li te bat mwen jou a. Kounye a m pran li, m fèmen l nan prizon. Kounye a menm kote, anvan sa, fanmi yo te nan kay la. Kay mwen di w misye bezwen vann. Kounye a fanmi yo te nan kay la, kounye a yo pa t sanble men lòt fanm nan, lòske yo wè m se rakay. Ala m pa fanm pou misye, men wotè nèg la, mwen menm m te pran. Paske la w ap pale de bagay, m ap redi sa ankò, ki vrèman chokan. Èske se pa jalouzi k fè w ap di tout bagay sa yo? Non, jalouzi non. Petèt ou gen dwa jalouzi, di misye fè kadejak. Non, ti pitit la pa mouri. Ti pitit la pa mouri, li la. Konbyen fwa ti pitit la di w mesye an fè bagay avè l? Konbyen? On sèl fwa. Sa vle di se nan moman sa ou, èske l pèdi li? Bon, m pa, paske m pa al lopital avè l. Men ou, èske ou gen sètitid ke mesye an fè bagay ak ti pitit la? Wi, ti pitit la pa mouri, li la. Li gen lespri pou l di w wi mesye an. 13 an, wi, 13 an. Li vyole ti pitit? Wi, li vyole l. Èske ou gen pitit a mesye an? Wi, m gen 2 pitit avè l. Men ti pitit li fè bagay avè l lan pa pitit li? Non, li pa pitit li. Li se bòpè ti pitit mwen fè. Li fè bagay la. Sa vle di, e se pitit sa, se li premye pitit li? Wi, se li premye. M fè l a 19 an. Li gen 31 an. Èske jodi an, ti pitit lan gen bon konprann pou l di wi manman, mesye an te fè bagay avè m? Oh! Pou m di w yo ba l, Gressier ba l papye menm, papye a e nan men papa l ye. E nan menm li te wi. Lè m voye rele papa mwen, di papa a sa, papa a pran papye a ak tout ti pitit la, l ale ansanm avè l. Mwen menm mwen konnen lopital l al avè l. E lè avan yè, m rele misye, m te al lakay li, misye di m non li poko al lopital ansanm ak pitit la. M di kòman fè w poko al ansanm avè li? Kounye a li di m non li poko gen kòb. Kounye a menm kote a m leve m pa t ka rete konsa non, paske misye dèyè vann kay la avèk fanmi li pou l jete l. Kounye a m di bagay la p ap ka rete konsa. Jodi a, yè maten m sot Pòtoprens wi. Pase a frè m nan m te ale. Frè m nan rete Matisan. Kounye a m di m p ap ka rete konsa bagay la. Fòk mwen desann, yo m esplike yon moun, moun nan di m se nan ministè fanm. M pèdi plizyè fwa wi, m al nan lòt bò a. M pran yon moto, m di moto a mete m nan ministè fanm. Moto a genlè pa konn ministè fanm, l al mete m nan lòt riyèl anba a. Ou kwè ki bò m ap di la wi? Anba ditou. Wè. Bò dechèri an. Vwala, vwala, wè. Se la l mete m. Kounye a lè m mande enfòmasyon, yo di m non ti cheri, se pa la ministè fanm nan ye, se anwo. E w ap pran yon moto, y ap di w lage w bò lopital, bò Channmas la, bò Digicel la. Kounye a e sa fè nan mande.